Anpil fwa, nou pa ka fè yon bagay moun ap fè, men nou chita n ap radote, vomi sou moun. Vomi sou moun. Pale kaka sèlman sou moun. Epi konprann pou moun met dlo nan dyòl nou pou nou ka di moun edike. Bann langyèt manman nou. Nou pa edike, manman nou pa edike nou, papa nou pa edike nou, nou pa fòme tèt nou, epi anvan n ap ranse, se koupe rache. Koupe rache, di. Nou te mèt di nenpòt kaka nou vle sou mwen nan TikTok la, sa pa fè m yon mèrd. Nou pap janm ka detwi m a lang nou. Nou rayi moun ki gon bagay nan men yo. Nou tout bezwen popilarite a. Nou anraje dèyè popilarite a. Nou fin fou dèyè popilarite a. N ap lonmen non moun ki popilè pou yo ka wè nou. Mwen menm m pa lonmen non nou pou nou wè m. Nou lonmen non m pou yo wè nou. Si pat gen nou menm ki tiktokè yo, nou menm nou pa tap egziste bann kalanbè. Se pale de tiktokè yo ki fè nou egziste. Mwen menm mwen kreye pou m egziste. Nou menm nou pale de moun pou n egziste bann chawony. Fò nou admèt de sa. Bon nou bezwen popilarite a mwen menm mwen genyen nou pa vle m jwi l gade de twal kaka ki egziste nan peyi. Sa nou pa genyen an m genyen l epi nou pa menm si m te pèdi l aprè yon mwa aprè 2 mwa men m genyen l. Fò nou admèt ke m genyen l, m se youn nan moun ki pi dominan menm si se chawony m t ap fè. Bon n ap felisite vòlò, n ap felisite kidnapè, n ap felisite moun k ap fè chawony nan peyi a epi mwen menm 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 pou m pa ta fyè de mwen. Nou kreye pakèt non, nou eseye kraze m, bòykote m, brize m, depatcha m deja. Valè bagay nou di de mwen. Bon mwen menm lè m tape nou pou nou di mwen k maledve. M ap viv nan yon kominote kote nou radi, nou di moun nenpòt vye mo a dyòl nou, nou san pasyans, nou sovaj, nou brital, n ap di de seri de vye mo, nou trete moun nenpòt kòman, nou san limit avèk dyòl nou, nou di moun nenpòt bagay. Bon mwen menm nou radi pase kochon, nou radi pase re. Lè nou kòmanse detripe moun, nou fè kòmsi nou viv a moun nan, nou konn moun nan, nou di moun tout kalite de moun, de mo, nou pale a moun san rezèv. Bon mwen menm n ap di m mwen radi. Gen moun ki radi pase pèp ayisyen. Gen moun ki maledve pase nou. Gen moun ki frekan pase nou. Gen moun ki pèmèt pase nou. Gen moun ki itilize moun pase nou. Gen moun ki magouyè pase nou. Gen moun ki fake pase nou. Gen moun ki vòlè pase nou. N ap pale de moun lèd. Gen moun ki lèd pase nou. N ap di moun trèt. Gen moun ki trèt pase nou. N ap di moun radi. Gen moun ki radi pase nou. Nou toujou bezwen wè edikasyon atravè lòt moun. Lè manman nou ak papa nou te voye nou lekòl, kote nou te ye nou pa t pran edikasyon? Edikasyon te ka nan mitan kran tèt nou tou. Nou toujou bezwen moun edike nan plas nou, nou toujou bezwen moun dwat nan. N ap fè chawony anba chal, nou pa vle moun viv je klè. N ap fè kaka nan lavi nou, n ap mache jete pitit konyen, fè radòt, fè kaka. On pèp, on popilasyon k ap fè kaka, on sosyete chawony, trèt. Nou twonpè, nou blofè. N ap itilize moun, nou itilize moun pou n vwayaje. Nou itilize moun. Ou menm kalanbè sa k ap di konsa, yo voye lyon nan radyo, voye lyon la tou menm. Ban m bloko w, blòk. Avè yo voye lyon nan radyo. Gen menm moun dam yo voye lyon nan radyo. Sa n ap esplike m la yo voye lyon nan radyo. Gyèt marenn nou avè yo voye lyon nan radyo. Gyèt marenn ou. A men kounye a gras a, gras sa yo ka voye lyon nan radyo. Te gen yon lè radyo a pa t ap menm lonmen non yo pou yo te konnen non. Mwen menm lè m fin bay yon moun yon bagay m bay a tout kè. Lè sa yo ban mwen, yo ban mwen a tout kè. That's it. Moun kòmanse a moun, moun fini a moun. That's it sa fini. M pa melanje m nan bagay konsa. Merde. I'm down, I'm tired. M pa melanje m nan bagay konsa. Yo voye lyon nan radyo, sa pa gade m. E pa kat mwen k ap itilize. E pa radyo m. Yo voye lyon nan radyo, sa pa gade m. Moun nan ap montre pwisans gran fanm ni. Kite l montre pwisans gran fanm ni. Sa pa gade m, sa pa melanje m mwen menm. Tout moun gran fanm selon valiz yo, moun nan gran fanm, li gran fanm, sa pa gade m. Sa pa retire yon merd sou pèsonalite m, ni sou mwen menm. Si yo voye lyon bay radyo, sa vle di mwen menm, menm m ap ensilte radyo a, radyo a ap fè bon travay, that's it, on kokenn di pa fè, m ka jwenn lyon tou, m jwenn lyon tou, m jwenn kòt lyon, m jwenn plis lyon pase radyo a. Radyo sa te mèt fè 25 an egziste, li pa ka resevwa lyon pase m, m pa sezi pou lyon nan TikTok. M gen lontan, m gen dèzane m ap resevwa lyon. E pa an 2024 m vin resevwa lyon. Depi an 2022, m ap resevwa lyon nan TikTok. M fè 2022, 2023, m ap resevwa lyon. M pa pè pou lyon. M resevwa, m bay. M pa pè sa. Lyon pa defini yon kokenji. Mwen plis ke lyon. Ou menm tou anba live la ou plis ke lyon. M plis kon ti flè. M plis ke tout sa k te ka egziste, m plis ke papiyon. Mwen plis kon TikTok Universe. M se yon moun k ap evolye nan kominote ayisyèn nan. Èske se lè m ale, lè m pa nan kominote a n ap konprann sa? Èske se lè m ap pale gwo bout anglè n ap wè m nan televizyon n ap di wow, c'est un haïtien, he's Haitian. E lè sa n ap konprann? M ap. Haitian. E lè sa n ap konprann? M ap. Serye. On lè tou pou m chèche fofile kò m nan kominote amerikèn nan. Lè sa kominote a ap vast. Se pou tiktokè ayisyen yo kòmanse prepare kò yo pou yo pale anglè byen. Pale espanyòl nou byen. Kote m la m repran kou espanyòl mwen, m repran kou anglè m. Pou m kòmanse pou nou se de Ayisyen k ap evolye nan lòt sektè, nan lòt sikwi. Lè sa, Ayisyen p ap ka fè ti konplo pou yo fucked up nou, pou yo bloke nou. Pase Ayisyen pa vle wè moun twò pwisan nan mitan yo. Depi w twò pwisan, w twò ap mennen, oubyen w twò ap bagay, se sa w bezwen itilize w, bezwen kraze w, vire w, manipile w, depi yo pa ka fè w sa, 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 ou sipoze desann. Pa gen moun ki ka deside de avni m nan TikTok, oubyen yon moun ki ka fè this that. Non! M pa vle moun ka pa gen kapasite fè m sa mwen menm. Depi m santi yon moun vle fè m sa, m stop. Kote w ka fè m sa, m stop li. Period. My name is Uncle Kendji. M pa gen moun m ap vin bay anyen, apre sa pou vin bat mwen avè l. Moun pa ban m popilarite isi, e mwen k bay moun popilarite. Pa gen moun ki ban m popilarite mwen menm. E mwen k bay moun popilarite. M pa parèt lèd nan final la. Ou te la tou, si w pa t yon yougous, ou ta fè m parèt bèl. Ou di m parèt lèd nan final la, e pa fan mwen ye, dat w ap gade m. Depi lè m nan TikTok la, ou pa mouri ou vivan, dat w ap gade m. Ou parèt, mwen parèt lèd nan final la, ou menm tou k ap gade m nan, ou parèt lèd tou. Si w pa t ap jwe pou mwen, m pa t ba w kenbe pou mwen, men fèmen bèk ou pè di m pa gade w tou. Lèd mwen pa gade w. Si w pa t vle m parèt lèd, o non de lanmou ou gen pou Onko Kendji, ou ta meye lage yon 25 lyon pou mwen. Sispann plenyen. Entèl pa t la, l pa t jwe pou mwen, ou menm ou te la epi w te jwe pou mwen. Si w te renmen m vre, ou pa t vle m parèt lèd la, men parèt lèd mwen an fè w plèzi. Pa t gon moun nan live la ki te gen plis moun pase m. Si nou tout t ap jwe pou mwen, m pa t ap parèt lèd. Si m parèt lèd, ou te anba live la ou t ap gade m, ou parèt lèd tou, nou parèt lèd. Paske m pa moun mwen ye a pou kont mwen, ou la tou. M ede w anpil fwa, m fè w ri anpil fwa. Ou nan live mwen plizyè fwa. Gen nan nou ki jwenn nonm anba live mwen, gen nan nou ki jwenn fanm anba live mwen. Gen nan nou ki jwenn opòtinite, pi bèl opòtinite pase m anba live mwen. Gen nan nou ki retire strès nan nou anba live mwen. Sonje depi tann dat m avè nou nan TikTok, ap fè live selibatè, ap ede moun ki pa kapab, ap pran nou met sou live mwen pou nou mande sipò, pran nou met sou live mwen pou nou mande èd, pran nou met sou live mwen pou nou ri. Sonje tout pakou m gen avè nou. Si jounen jodi a la m gentan pa bon nan zye nou, nou pa ka defini m. Si m te gen 10,000 moun nan live, pa gen moun ki responsab, e moun ki t ap gade m yo, paske mwen menm m pa t ap ka jwe pou tèt mwen. Si m pèdi fine, m pa t ba nou kenbe pou mwen. Mwen pèdi nan yon live, men m pa pèdi orijinalite m, otantisite m, m pa pèdi karaktè m mwen menm. M pa pèdi moun mwen ye a. M ap toujou rete moun mwen ye a. On pakèt kalanbè k pa egziste si yo pa pale de mwen. Chawony sa yo m pa janm pale de yo. E yo k pale de mwen pou nou vivan. Nou pale de mwen pou nou ka manje, m se on kreyatè danplwa tou. Pase on pakèt nan nou, nou fè paj, n ap lonmen nan moun epi nou poste videyo pou TikTok ka peye nou bann kalanbè. Tiktokè yo fè nou fè lajan met nan pòch nou tou bann konyen. Nou wè lajan tiktokè ap e pou nou pat e pou yo pat fè lajan e nou sèlman k pou te fè bann kalanbè. Tiktokè yo fè lajan, ba nou lajan tou pou nou met nan pòch nou bann konyen. Lè nou pran tiktokè yo, n ap pede poste yo. Tiktokè yo pa gen dwa dotè sou vwa yo, pa gen dwa dotè sou videyo yo. Mwen menm nou fè youtube avè non m, avè videyo m, tiktok, vide, youtube peye nou. Mwen menm mwen fè yon paj youtube, tiktok, youtube bloke m pou fake. Paske nou te gentan kreye yon kokenji sou non m. Jiskaprezan m nan litij. Nou pran videyo m mete sou Facebook, yo peye nou. Nou pran videyo m mete sou YouTube, yo peye nou. Nou pran videyo m mete sou TikTok, yo peye nou. M ba nou lajan tou pou nou met nan pòch nou. Nou wè sa tiktokè yo resevwa men nou pa wè sa tiktokè yo fè pou nou. Anpil tiktokè yo, oh kisa sa ye nan kominote a? Kisa w ye nan kominote a? Depi lè w fèt, sa w fè pou kominote a? Ki kominote? E pa kominote w ou fè bandi pran plak donè a nan YouTube la, kominote w, lè bandi ap live, olye w ripòte live la, lè w ap gade, w ap felisite l, w ap di l gen talan an, ki kominote l ye? Kominote kisa? Pale men, pale moun de kominote. Mwen menm, mwen sa m ye a pou tèt mwen. Atravè de sa m pataje, de eksperyans pa m, w aprann. M konnen, m konnen anpil nan nou yon bann grapyay, yon bann kòlèt boyo, yon bann djòl bannann gòzbòt. Nan ti bout vi nou, m konnen nou pral lapide, nou pral radote, nou pral pase fristrasyon nou. Men radote. Men radote, men jape, e pa mwen menm ki fè nou, ki fè nou echwe nan lavi nou, bann boul langyèt manman nou. M konnen nou pral lage venen nou sou mwen, bann chawony. M gen anti pwazon, mwen gen anti madichon, mwen gen anti aksidan, bann kalanbè. M konnen nou tout pral radote la, m konnen m pral masisi nou pi rayi, nou pat janm renmen m vre, m konnen nou pat renmen m, mwen menm tou tonnè kraze m pa renmen nou tou. Nou fake m ap fout mèyè fè fake ansanm avè nou tou. Nou blofè m ap mèyè fè blofè ansanm avè nou. Kalanbè yo chita nan bounda m tout lajounen ap pede lonmen non mwen, pede lonmen non m, fè kaka sou mwen, kòmsi mwen menm m pa gen san. Nou fè nenpòt 2 semèn la prèske mwa n ap pyafe sou mwen non chawony. On bann kalanbè chita la ap pede lonmen non moun, lonmen non moun, lonmen non m, lonmen non m. E fout sou TikTok la m ye lan merd, m pa on robo. E pa mwen menm ki fè nou pa popilè, e pa mwen menm ki fè nou pa koni, bann boul langyèt manman nou. Chawony yo anpeche moun dòmi maten, ou leve maten yo nan mouda w, ou leve aswè yo nan mouda w. Y ap detwi lavi w, y ap bagay, y ap detwi, yo pale san rezèv, bann kalanbè, on bann pòv anbilan, pa p regle anyen lavi, on bann chawony. Pa p regle anyen ap fè kaka la, yo pede konyen dèyè kay, pede konyen dèyè pòt. Pede fè chawony avè lavi espirityèl yo, epi yo konprann yo ka dekri lavi pa moun. Se mwen menm, bon mwen k ka depoze pou nou, m pa depoze pou nou. M ka pale avèk gradoup koko nou, m pa pale ak gradoup koko. Nou genlè bliye kiyès ki Onko Kandji a. Mwen m gen tout fasèt yo nan mwen, mwen menm. M edike, m fòme, m radi, m kochon. M malidve a mò. Yes. Sèl bagay m pa trèt, m pa fake, m pa vòlò, m pa yon asasen, m pa yon kidnapè. Se pou kochon an, m gen talan kochon. M gen talan maledve. Mwen menm Uncle Kendji, jou pou yon moun ta genyen m nan di kaka, m remèt diplòm nan. An menm tan tou, jou pou yon moun ta genyen m tou nan gen tèt, nan byen pale, nan lojik, m remèt diplòm nan tou. Nan langyèt, m gen tout, paske m konn ak ki pèp m ap fonksyone. Ou benyen kò a kaka pou pale avèm, m gentan benyen kòm tou a kaka. M pa pral vin pi swa pase ayisyen, ayisyen pa mande pou swa avèl, yo pa mande pou berel. Pase son pèp lè w berel li menm li fucked up ou. Kòman nou pral vle pou m zanmi de kategori de moun kap fout mwen kou pa anba, e mès nou la fout moun kou pa anba. Nap ri a moun epi nap taye zèb anba pye l. Nap ri a moun epi nap fucked up li. Nap ri a moun epi nap kraze l. Nap ri a moun nap fè bagay. Radyo sa tou, te kwè e gras a yon koken jou tou ki fè yap souse konsa tou. Yo foure kò yo, voye kò yo, foure kò yo, foure kò yo. On bann visye wi. Se yon bann visye. Y ap pale w mal epi yo byen fè menm bagay la wi. Ou pran yon bann kalanbè la, lè yo poko gen moun k ap pale yo nan live, yo pran pòz y ap kritike tiktokè epi pou yo ka monte. Se konsa teknik la ye wi pitit. Lè w anlè y atrap ou pou yo menm. Pa okenn kalanbè pa voye live ban mwen, boulangyèt manman nou. Pa voye live ban mwen. M p ap jwe a moun. Gyèt manman nou. Nou itilize m pou nou ka gen moun, epi atravè de moun mwen yo pou yo ka voye kado ba nou. Bann chawony. Epi menm moun sa ankò vin kont mwen. Ou wè ironie du sort? On pakèt moun 100 moun, 100 donatè, 100 tapotè, w ap jwe avè yo, yo pran moun ou epi moun sa yo ankò vin kont ou ankò. Ou wè de kaka? On TikTok tèt anba. Moun nan itilize w, li di w konsa vin jwe avè m pou m ka gen de twa moun nan. Lè w gade, ou wè menm moun ki sot nan live ou yo, y al jwe kont ou. Sa vle di sètakwà ke moun ki te anba live ou te rayi w. Ou wè de kaka? Ou wè kijan yon TikTok fonksyone? On moun 100 moun, ou pran l, w ap jwe avè l, epi moun sa l ankò, lè w gade w wè moun nan gon fòs, w ap mande kote l sòti. Epi moun sa menm kontan pou l jwe avè w, paske lè l ap jwe avè w la fòs li ogmante. Li bon sou ou. Epi menm li menm nan ka konprann ke l ka fè frekan avè w. Pandansetan, ou menm ki fè l ap fè sa l ap fè a. Pase pou m bay posiblite sa sou nou, m prefere ret nan wòl mwen. Gyèt manman nou. Monte tèt nou pou kont nou. Paske nou menm nou pa t ap ede m monte. Nou tèlman rasis, nou tèlman pa vle wè masisi, nou pa t ap bay masisi okenn kote pou yo pase. Si mwen menm mwen nan TikTok la, m pa gen moun ki pou jwe pou mwen, m pa gen donatè, m pa gen nouvo moun ki pou jwe pou mwen, that's it, m ap ret nan wòl mwen, m ap sòti nan tout bagay. Mwen menm, m ka kreye biznis, m ka kreye aktivite m pou kont mwen. Si m ta di m ap fè menm jan avè nou, nou menm, n ap chèche moun pou fè piblisite pou nou, pou nou fè kado, mwen menm si m ta di nou, mwen menm m ap fè biznis yo. Si m ta di mwen menm m ap fè biznis lan, menm zen pa la bann te ke Auguste te vini, m p ap bezwen moun pou pwomote mwen non. M tou pwomote tèt mwen. M tou ka live pou tèt mwen. M tou anbasadè tèt mwen. M tou pwomotè tèt mwen. M tou CEO tèt mwen. M ap fè biznis lontan wi. E lè m fè biznis m pa echwe a non. M tou gen ti website mwen pa la bann te kyèl mwen mwen. Nou sòti pou n domine mwen. Non kaka. Bon e mwen k ap domine nou sòti pou n domine m. Ti aplikasyon an rele m chen mèt chen mètrès. Oh oh, m gen fan, m gen moun dèyè m, m gen moun ki renmen m, tout sa nou fè m gen moun ki dèyè m wi. M gen moun ki dèyè mwen. M gen moun ki renmen m. Yes. M gen moun ki renmen m. E lè w wè yon moun te renmen w natirèlman, whatever sa w fè. Gen de se de moun nan li itilize pouvwa l pou l ka meprize w, pou l ka montre li e li gen sesi, e li gen ponyèt, e li gen bagay. Epi li konprann ke atravè de sa l ap fè l ka domine w. Non, moun pa ka domine mwen. Moun pa domine m, non. Moun pa domine m. Non non. Moun pa m pa vle moun gen m pa vle moun m pa vle moun nan tiktok m pa vle okenn moun santi gen sansasyon sa sou mwen. Thank you Esto. Thank you my love. M pa vle moun gen sansasyon sa sou mwen. Mwen mwen k rele yon kokenn dja mwen menm. Pa gen okenn moun k ap vin nan live mwen tou dousman tankou yon ti koulèv tou piti, tankou ti koulèv madlèn, epi pandansetan ap se yon koulèv 7 tèt wote. M ap fout koupe tèt la. Ou vin nan, lè moun nan vin nan live ou li vini tou dou, pran pòz li renmen w, li damou epi pandan se tan se mwayen l bezwen pou l deplwaye. Kou l fin deplwaye fap! Wa panse tou se yon enfliyansè l te ye tou, li te li te gen tou gen fòs, li tou gen pouvwa, li tou gen tout bagay li nan men l, ou menm ou pa reprezante, w ap kanpe w ap gade kò w sezi. Ou di oh oh. Wi jan moun nan ap pale priz de pawòl li jan moun nan ap pwononse l kòm se boulangyèt manman w tou moun sa k di m langyèt manman m nan boulangyèt manman w tou aba tè fè tèt langyèt manman w manman m gen 2 tranch koko ou menm e 2 tranch militon k te bo koko manman w yo pouri gyèt manman w manman w te gen 2 tranch kalbas bò langyèt li 2 kalbas pouri nan tou koko manman w. Wa konnen lè kalbas yo koupe epi kalbas yo chanje koulè yo vin tou nwa e de bò kwis manman w wap di m langyèt manman m tabatè fè tèt langyèt manman pa w tou chawony a chade kalanbè lè w di m langyèt manman m nan m pa ka di w langyèt manman w tou on chawony on kokenji radi wi m radi lè yo di w on kokenji radi di wi sa se vre. Lè yo di w on kokenji konn li, lè m radi, tout moun dakò. Men lè yo di m konn li, a ki konn li? Ou menm ki konn li. Kalanbè gyèt manman w. Ou menm ki konn li. M tande yo kot diplòm mwen, ki diplòm sa ou te voye m lekòl? On achado yo, ou parèt sou tiktok la avèk 2 tete w san soutyen ladan l, epi w ap vin bay de diplòm. Ou te vin a diplòm ou menm? Ou te vin montre diplòm, m bloke kalanbè sa li menm. Lekòl la ou menm ti chawony, vye pedwo kaka, blòk. Vye dread santi nan tèt ou blòk level 0 kalanbè santi blòk gad anba yanyan blòk gyèt manman nou lavi nou echwe lavi nou fòktòp epi nou byen konprann nou ka domine moun oh oh on pèsonalite piblik mwen wi trè koni yes fòm fè djòlè fòm fè djòlè pou tèt mwen pèp la ban mwen ni pèp mwen ban mwen ni yo dim fè djòlè dèyèl èske wa vle pèp la ekri anba live la di uncle Kandji yes fè djòlè. Pèp la dim fè djòlè anko yes fè djòlè m fè mwen m fè nonm deja nan kominote a m pa bezwen pwouve anyen m rete rès travay pou m fè toujou men m fè nonm m pa bezwen fòse pèp la ban mwen thank you so much Patricia thank you so much mes amours pèp la ban mwen mwen menm kote w wè m la m prè pou m koupe pon a tout moun ki vle koupe pon avè m m pa vle moun ban m ti koup anba pou moun ban m ti bagay ti mouvman ti bagay nan. Mwen, mwen prè. Moun vini nan vi m, moun ale. Gen moun ki vin nan vi w, lè a rive pou l ale, ou pa ka kenbe l. Maryaj kraze. 25 an maryaj kraze. 30 an maryaj kraze. Relasyon 10 an, 7 an, 8 an kraze. Lè moun nan rive pou l ale, moun ki gen tèt fò a vre, moun ki renmen w nan, van ze mare, pa gen moun ki ka fè l abandone w. Never! Lè yon moun vin nan vi w pou l rete, li renmen w natirèlman, whatever sa l tande, pa gen moun ki ka fè l abandone w. Mwen zòzò twòp sou paj mwen. Al zòzò sou paj ou tou pou wè si w ap gen 2800 moun k ap gade w. Grapyay! M ap fè nou vomi anba live la. Vye pyeton. Epi lè n ap di m konsa, o e pyeton sa yo k fò, e yo k fò, yo k jan, ki pyeton? Moun pa gen kòb konn fè moun rich, ki bò? Moun ki pa gen kòb konn fè moun rich, e moun ak kòb ki fè moun rich. Moun ki pa gen kòb pa fè moun rich. Moun ki pa gen kòb se initil. Yon moun ou pa gen kòb, ou pa gen mwayen de depans, mwayen dacha, ou son initil. Si nou pa vle tande l, menm di nou ni. Yon moun ki pa gen kòb, ki pap travay, ki pa antre dajan, ki pa depanse lajan, ou son initil. Ou pa ka itil moun nan anyen. Amwenske nan konsèy oubyen nan bay konsèy oubyen ou kapab ou pote kole. Lè yo di pote kole, pote kole. Lè dayè moun ki pa gen kòb gen vye enèji sou yo. Ou konyen avè yo giyon tonbe sou. Ou byen avè yo, yo vle anpwazonnen w. Ou mennen yo lakay yo wè kay ou bèl, yo vle yo lage movèzespri nan kay la. Se moun ak kòb ki de moun gen kòb. W ap vann yon bagay yo p ap ka achte. Malere fè moun gen kòb ki bò? Malere pa fè moun gen kòb. Malere fè bri. Malere fè moun rayi w, malere deteste w. Menm si yon moun t ap fè 4 dola nan Etazini, li kapab ede w avanse wi. Si w ap vann yon bagay pou 25 dola, li ka konplete dola, dola, dola epi yon lè l achte l. Men moun ki pa gen kòb la, chomeko a pa itil ou nan anyen nan. On kwen pinèz wi. Moun ki pa gen kòb la e pi move rankont, e pi move espyon. E non sèlman gen moun nan, non sèlman li pa gen kòb epi li gen move enèji, li gen move zespri sou li. Thank you so much ma chérie. Thank you ma belle. Ou pa wè, n ap tou, non mwen nou mande anraje, moun ap janm pa voye kado ban mwen, y ap toujou voye kado ban mwen ni. Live m ap resevwa kado. M tande y ap di m radyo ap resevwa kado. Radyo ap resevwa kado. Yon radyo kaka k ap pale sou tout moun. Yon lòt kadè m fè semèn nan la m ap di lòm saj kaka. Pou m wè si l kapab. Yon lòt kadè tou m fè menm bagay avèk le saj, lòm saj la la. Yon lòt kadè m leve demen m fè moun ap rele ap di l kaka. M leve aprèdmen m fè moun ap rele ap di l kaka. M fè moun yo kòmanse pran chak la a tou. Kòmanse di yo kaka chak jou pou wè si y ap kapab kenbe. Lè e pa de nou menm y ap, lè e pa nou menm y ap fè sa nou kontan. Yon lòt kadè m kòmanse fè moun rele la pou ap di lòm saj kaka. Kòmanse devwale de seri de bagay la a, w ap wè si pa t ap poze l la a. Yon lòt kadè chak jou m leve nan mouda lòm saj la m kòmanse fè moun ap di l kaka tou. Fè moun ap rele. Menm sa l ap fè a nan mouda moun nan m fè kòmanse fè l sa tou. Kòmanse fè moun rele, fè moun pale de li, fè moun depoze. Kounye a l pral di, oh uncle, sa m fè w, jan m te renmen w, poukisa w ap fè m sa? Ou pran pòz e radyo gen yon liberal, tout moun ka vin depoze kaka sou moun. Lòt kadè yo fè w menm ti bagay la tou. Sa w tande a la kaka voye. Fò w asepte, fò w rekonèt lè yon moun te ba w respè l, li ba w fyète, m toujou pale de ou an byen. Ou pa ka pran yon pakèt kalanbè pou w ap vin voye monte sou moun. E pa kòmsi m se yon gran diva, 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 diva ki p ap tande ni ki p ap wè sa y ap di a. N ap radote. Thank you so much, baby. E moun k ap fè wè pitit, moun k ap fè wè foli fè wè. Katèl k ap fèt, kaka k ap fèt. Moun k ap foli fè wè, nan pwen moun k ap foli fè wè, nan pwen moun fè fayit konsa. Ou te mèt bay tout TikTok la, tout TikTok, w ap bay tout TikTok, w ap bay tout TikTok la cheri. Menm moun TikTok sa ankò pral ri w. Depi kaka voye sou ou y ap ri w ankò. Moun TikTok e moun ou pou pi mefyan ansanm avè yo. Pi mefyan. Ou pa wè lè bòs yo fè demi tou, ou pa wè yo menm yo ri yo. Yo ri yo wi. Anben. Moun nan voye, li voye 3 lyan, li voye 10 lyan. Li voye 10 lyan. Sa pa gade mwen. Respè m te ba li, m ap toujou ba li l. Respè m te bay Dibika, m ap toujou ba li l. Respè m te bay Byen Blan, m ap toujou ba li l. Respè m te bay Lorena, m ap toujou ba li l. E m p ap janm derespekte yo. Non. E m pa konn derespekte moun ki donatè, moun ki te nan paj mwen, non. Men sa ka rive pitit. Lide moun nan pa di l jwe pou mwen ankò, m pa ka tiye l, m pa ka rache l, m pa ka rayi l. Lide moun nan gen dwa di l pa jwe pou ankò, moun nan gen dwa ap gade w, lide di l pa jwe pou ankò. Sa konn rive. Gen de moun nan, gen de donatè ki te donatè yon moun, kounye a l pa donatè moun nan ankò. Sa rive, pa t relasyon entim, relasyon seksyèl m te gen ansanm avèk yo. Se pa t yon kolabo, se yon lanmou, se yon bagay ki te atire yo vè mwen, li fini dja. Li fini dja. That's it. M kontinye d'egziste. M fin ba yo sa yo t ap ba, sa m t ap ba yo, yo fin ban mwen sa yo t ap ban mwen an dja. Next. Sa kontinye. Epi, sa gen ankò. That's it. Pa gen anyen ankò non. Lavi kontinye. Menm amou, menm respè, menm Uncle Kenchy. That's it. Moun ale, moun vini nan lavi w. Fò w aksepte sa. Oh oh, pitit oh. On nèg k ap konyen m ale, nèg m ap konyen ale, relasyon m te fè pakèt tan ale, zanmi m grandi depi lekòl avè yo ale, moun mwen te fè konfyans trayi m, e pa moun mwen rankontre sou TikTok. Lè yo te antre nan lavi, yo te jwenn mwen nan yon nivo. M ale, m toujou rete nan menm nivo a, m pi wo toujou. Moun ki gen gwo kontra, kontra koupe vwa, m pa t gen kontra. Kounye a gras, gras. M gen dwa pa gen nivo w pitit men nivo m genyen m pase w. Ki nivo, nivo k fè w ap jèbèdè anba live mwen, nivo k fè w swiv mwen konyen, nivo k fè m pral bloke w la blòk. Men nivo a, block. Level 0. E nivo sa, ki nivo? Nivo m chita lakay mwen m fè w ap gade m a inè di maten, e menm nivo a, salòp. Ki nivo w gen ou menm? Nivo m mete tèt mwen Lèzetazini Damerik la e menm nivo sa. Nivo m fè tèt mwen kado yon Mercedes 96 mil dola ameriken for my birthday e menm nivo sa. Nivo m kapab chita lakay mwen m peye yon kay 2000 dola pou m rete e menm nivo sa. Nivo m meble kay mwen e menm nivo sa. Nivo m peye lekòl m ap, nivo m ap ede manman m nan e menm nivo sa. Nivo m fè kay pou m met manman m nan menm nivo sa. Nivo m ap pran swen pitit mwen menm nivo sa. Nivo ki fè ke m kapab sipòte kominote m jan m kapab la, menm nivo a. Nivo ki fè m partou a, menm nivo sa a. Nivo ki fè lè nou vin di m kaka, m ka di nou kaka a, menm nivo a. Nivo sa a, nivo m poko janm gen kaje jidisyè kote m vòlò nan lavi m nan, menm nivo sa a. Menm nivo a. Nivo ki fè ke manman m ka fyè de mwen, paske si l gon pitit li, m sòti de Sendomeng, M fè prè de 7 an Sendomeng, kif kif m ap peye kay, m ap bwè, m ap manje. M fè prèske 5 mwa Meksiko, m ap manje, m ap bwè. Nivo ki fè m pèse tèt mwen nan TikTok, ki fè m fè tout kominote ayisyen k ap pataje rezo sosyo a konnen m nan. E nivo sa a. Menm nivo a. Se nivo a. Nivo ki fè lè yo te voye m lekòl, m te rete m fè 14 an an, menm nivo a. Nivo ki fè m gon karyè inivèsitè la, menm nivo a. Se nivo sa a. W ap pale m de nivo, men nivo a. Nivo ki fè ke pakèt ti jèn k ap redi nan lavi yo kapab pran egzanp de mwen. Kite oryantasyon seksyèl mwen de kote, pran egzanp de mwen. San masisi a pa ladan l, m s on nèg ki fò nan kominote a. M s on egzanp a swiv. Tout moun radi, tout moun konn di betiz, tout moun kochon. Men kesyon de pakou long, m s on nivo kote yon moun Brezil ka pran egzanp sou mwen. Yon moun Chili ka pran egzanp sou mwen. Yon moun Ayiti, yon moun Sendomeng ka pran egzanp sou mwen. Yon ti jèn ki fèk vin ka pran egzanp sou mwen. Paske m pa kenbe moun pou m fouye yo. Lapolis pa dèyè m pou fouyèd. Lapolis pa dèyè m pou kasèd ponyèt. Tout moun gen yon may, yo gen, yo smart nan lavi yo. Ou kapab smart tou. Si e mwayen sa m chita pou m ap pale avèk yon pèp, pou m ap enstwi pèp la, pataje konesans mwen avèk pèp la, pataje, fè de fòmasyon sou psikoloji avèk pèp la, pèp la kapab rekonpanse m, se paske pèp la pa rekonpanse tout moun. Yo pa voye kado bay tout moun nan live. Se paske yo wè yon bagay nan mwen, paske yo renmen m, paske yo apresye m. Ou rayi m pou kado ke yo voye ban mwen, yo pa voye ba ou, e sa sèlman w genyen wi. Si se te yon nonm ou ki t ap resevwa kado a, si se te ti frè w, ti kouzen w, ou t ap kontan. Si se te ou, ou t ap kontan. Pa yaya, menm si w tande, oh, tapote, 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 al ouvè bèk ou la, wè, monte live wa, de moun, tapote, tapote, w ap wè si w ap jwenn yon chen voye yon flè ba ou. Gen de moun k ap tapote, moun yo di w, ala kaka, m rete avè w ti chen. W ap al tapote, ala ti chen frekan. Men dèyè yon kou Kendji di tapote l, ou wè tout moun nan kontan, wè yo kontan pou yo tapote mwen. Se pa paske yo pè m non, e paske yo renmen m. Yes. E nivo sa.